Salut salut se zanmi paw Francky jodi a nou retounen avèk yon nouvo videyo pou nou ebyen pote de konsèy ankò de pawòl ki pral edew nan vi kotidyèn ou e nou toujou sou menm lanse a avèk menm videyo yo ki se videyo avan le maryaj e jodi an tèm nou gen pou ou a li pa tèlman twò e konplike ou tout moun ki pral chita tande gade pral konprann egzakteman sa l vle di yo. Jodi a tèm nan pa lòt, ki wòl ou anvè lide w avan le maryaj? Gen anpil jèn ki dakò yo renmen avèk yon jèn gason oubyen yon jèn fi e apre yo fin renmen, yo fè silans. Men non, apre w fin renmen, avèk jèn fi an ankò jèn gason an, ou sipoze prezante l bay lide w pou yo konnen ke ou gen mennaj. Sa a se premye pa ou gen pou w fè anvè lide yo. Lè lide a konnen ke ou gen mennaj, enben kounyè a, ou menm ki jèn gason an, ou vin sou yon siveyans. Si yo ta wè w kèlkepa ap pale avèk yon lòt jèn fi, pou yo ka konnen. Pou yo fè w raple w tou ke ou gen yon moun deja pou gen bagay pou evite. Ni pou jèn fi a tou, pou li kapab konpòte l kòm pou li kapab konpòte l kòm etan yon moun ebyen ki deja genyen moun pa l deja. Nan sans sa a, relasyon sa a ki bati antre nou de a, l ap bati sou anpil respè, konfyans, epi l ap plis solid lè nou evite de bagay ki kapab pote konfizyon. Enben, aprèzavwa ke lidè yo fin analize, fin poze nou kesyon, pale avèk nou, imajine nou, nou wè ke, ebyen, tout bon vre, tout sa lidè yo di nou, tout sa ke nou reflechi, nou ba, nou pale sou nou, nou dyaloge sou yo, nou reyalize tout bon vre pa gen lechwa, nou kapab ansanm, n ap ret ansanm, enben pral gen yon kesyon de fiyansay. Sa vle di, lidè a menm li menm, li pral pran responsablite l pou l di konsa, fò nou fiyanse. Sa se la a kounye a bagay la kòmanse antre nan faz serye a. Ebyen lidè a li menm, li wòl li, se pou li kenbe nou, si tout bon vre nou dakò pou nou fè wout la, se pou li kenbe nou nan yon pafèt kominyon avèk Bondye. Ebyen nan ka sa a, sa l pral fè, li pral mande nou, ebyen, de chita pale, nou pral oblije chita pou nou kapab e pou ka esplike tout bon vre sa nou vle a, èske se sa tout bon vre nou vle, sa nou di nou vle a, èske tout bon vre se sa ke nou vle. Pafwa konn gen moun ki chwazi renmen avèk yon moun, li pa chwazi pou li fè, pou li fiyanse avèk li. Li pa chwazi pou l marye avèk li. Li just chwazi avèk moun nan pou pran plezi. Ebyen lidè yo pral jwe yon gwo wòl enpòtan la a kote ke yo menm ebyen y ap y ap pouswiv avèk pwosesis yo tout tout fwa ke nou tonbe dakò pou nou kontinye. Aprezavwa lidè konnen ebyen yo pral mande pou nou fiyanse e aprè nou fin fiyanse aprè yon nonb de tan se maryaj li prale. Ebyen aprè nan moman fiyansay la. Nan moman planifikasyon ou fin fiyanse, planifikasyon pou fiyanse, pou marye a. Ou fin fè tout planifikasyon pou ou pral marye. Kounye a la, ki wòl lidè yo? Ki wòl lidè yo pral jwe? Lidè yo ap toujou yon aktè antre 2 moun sa yo, yon entèmedyè antre 2 moun sa yo pou konnen tout bon vre èske se sa yo vle. Èske se reyèlman yo vle sa y ap chèche a, sa yo di yo bezwen, èske se sa yo vle tout bon vre? Se poutèt rezon sa a, nan lòt videyo, nou pral di w tout, nou pral detaye tout bagay lidè a gen pou l fè anvè moun sa yo ki vle marye a pou yo kapab rantre ebyen nan pati sa. E m ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like, pataje l. Se sa k ap ankouraje n kontinye avèk travay la. M espere ke nou konprann. Se zanmi pa w, Francky. Tchaw tchaw.